Ak ameriken. Ah, ou pi renmen, ou pi bezwen dola ameriken an? Ke 500 goud la? 500 goud. 500 goud. Sa e kòb ayisyen li ye. Sa e kòb ayisyen? Wi, ayisyen. Ay, ant 500 goud la avèk dola ameriken. Ah, men, Caricel. Men, pran, poukisa w ban m dola? Poukisa w ban m dola? Ah, men, si m pa avèk, e pa vre? Antèman moun la vin chante, pa vre? Mwen remèt mwen dola. Yo mete w deyò. Mwen remèt mwen dola w te ban mwen. Poukisa? Wi, men m pa vèt. Ah, ou pa vèt, ou pa sèvi avèk bagay vèt. M pa vèt. Ou pa nan sèvi avèk lajan vèt. Men kòb pa m, e mov. Ah, ou pa nan sèvi avèk lajan vèt. Sa lajan vèt fè? Antèman yo chante la vi a jodi a. Lajan vèt e bèl. Wi, yo mete l deyò. Li gen valè, Caricel. E deyò yo mete l deyò. Hein? Yo mete vèt la deyò. Ah, e sa k fè w mete lajan vèt la deyò tou? Wi, yo mete l deyò. Ou remèt mwen li? Wi, mwen remèt. Ou pa nan bagay vèt ankò, ou pa nan sèvi avèk bagay vèt? Non, m pa sèvi avèk. Ou pa manje zaboka? M mete vèt la deyò, yo mete l deyò. Ou pa manje mango? Se lavi la. Tout bagay ki gen vèt ladan l ou pa manje. Jodi a yo mete l deyò, yo mete l deyò. E yo mete l deyò. Ah, lanmèd. Kòman Caricel yo mete l deyò a? Caricel, kòman yo, sa vle di? Yo mete l deyò. Yo mete l deyò? Wi, yo mete l.